moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, kite m pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn abòne ke m genyen sou chanèl la. E ou menm ki te fèk abòne oubyen ki pral abòne, m ap di w byenveni nan team nan. E ou menm ki toujou ap gade videyo m yo ki pa janm abòne, kisa w ap tann pou fè sa? Mwen swete aprè videyo sa ou fè sa silteplè pou mwen. E lè w fin gade videyo sa, si w renmen l fè m kado yon pous konsa, pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w pou team nan ka grandi. Chèche ti kas nou, jan m toujou di nou kòm dabitid, paske jodi an mwen pral met nan men nou, mwen pral di nou lè fanm pral voye, lè fanm nan ap vini, ki remak li, ki sa l fè, ki jès li fè mesye yo, paske anpil nan nou fè medam yo pa voye, paske lè yo pral voye, nou fè afè pa nou, nou remèt afè pa nou, epi sa tande a tou pwoblèm, 90 pousan fanm ayisyèn pa janm voye nan fè bagay akoz de nou. Ok, donk mwen pral eksplike nou kèk langaj, kisa fanm nan fè, kisa fanm nan di, lè l ap voye. M ap tounen avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Lanmou se flanm ki klere devan m, zam ki fè m santi m. Wi lanmou se zam ki fè m santi m fanm. Ok, mwen tounen pou videyo a. Jan m di nou an, mwen pral ba nou, mwen pral di nou ki jès, kisa fanm fè lè yo pral voye. Ok mesye, rale ti kaye nou, rale ti plim nou, rale ti plim nou, rale ti chèz ba nou, epi rale ti kaye nou, kòmanse pran nòt. Paske gen fanm, menm fanm, gen fanm ki pa konnen lè yo pral voye, kisa yo fè, ki jès yo fè, kijan yo jemi. Gen anpil fanm ki pa konnen detay sa sou tèt yo, donk nou menm tou fi yo, nou ka pran de konsèy pou nou ka ede patenè nou an tou, yes, pou nou ka voye nan fè bagay. Avèk yon gason, pa egzanp, si w ap fè bagay avèk yon fi, epi w gade w wè fi sa, li kòmanse ap peze bouda w on jan, li kòmanse ap peze kou w, epi li gon jan l ap gouye, pou kòmsi, menm si l pa di w anyen, se kòmsi w wè l ap di w ban m tout. Pandan tout la deja, epi w wè l ap mande w tout. Se pa paske li pa satisfè, anpil nan nou konn di konsa se paske, oh m ba l tout epi l ap mande m tout, e tou l twò fon, non. Se sansasyon an ki kòmsi ki ap domine l konsa, li just pa konn kijan, li pa konn sa l ap di an tou. Kòmsi li pale, li jis di yon bagay kòmsi sa l ap fè an. Se sansasyon ki koz li kapab di sa. Byen ke sa ka rive moun nan pa santi l jan nou di an, men mwen konnen gen anpil moun yè se sansasyon an ki fè l pale kòmsi l ap depale. W ap wè l ap peze kou w, li ka anvi toufe w, li ka kòmsi fè tout bagay. Men ou menm silvouplè, souple, bat pou moman fanm sa nan pozisyon sa l ap voye an, se pa lè sa ou menm ou voye. Epi bat tou pou se pa moman sa pou ap vin chanje pòz. Yes, fanm sa ka rayi w pou lavi. Paske lè fanm difisil pou voye, donk lè l ap resi voye a, silvouplè ba l chans li pou mwen kite l deguste pou l voye pou mwen silvouplè. Donk premye sentom yon fanm genyen lè l ap voye, li peze bouda w, li peze kou w, se kòmsi l ap peze w antre, menm kò li ta vle antre anndan kò l. Sa se premye sentom pou mwen menm yon fi lè li pral voye. A wè fanm sa a kòmanse ap fè grimas. Kò l ap. Ou menm ou panse l ap fè l mal. Mwen li fè w mal, epi l ap, e grimas l ap fè. Sa pase kòmsi li jis pa ka pale, kòmsi bagay lan tèlman gon jan li ye. Poutan, vini l ap vini wi frè m. Se nan wout li ye, l ap vini, fanm sa pral voye. Jan m di nou an, toujou bat pou n pa voye avan fi an. Petèt nan moman sa a, bat pou fè l menm jan avè l. Nan moman sa a, bat pou vini pran l ap vini an tou. Silvouplè, pa voye avan l. Depi w wè fi a ap chanje vizaj, l ap kòmanse ap konnen Fanm sa nan wout li pral vini. Katriyèm sentom ankò ki pou montre w ke fanm w ap plumen an pral voye, se lè w wè fi sa kòmanse ap depale. Gen fanm ki di, cheri, m pap sesi ankò non, m pap sela ankò non, ay papi, ay, ban m tout, ah, ban m tout, m sesi, kòmsi w wè fi sa kòmanse ap depale, ee, sa ka voye, fanm sa pral vini cheri, depi w wè fanm sa kòmanse ap depale, li kòmanse ap ba w tout non ki egziste, li kòmanse ap ofri w tout bagay, li kòmanse Tout sa w te konn di l ou pa vle kon cheri m pa sòti a entèl ankò non. Cheri ou konnen e Stephanie ki te konn fè m fè tèl bagay wi. Depi w wè fi sa kòmanse ap depale konnen fanm sa pral vini ok zanmi m aprann sa fanm nan pap annik rete pou l ap depale konsa se paske bagay lan dous pou li se paske l pral vini se paske l nan wout ki fè li gentan gon jan L ap baga, l ap pale, li pa gen, kòmsi li pa ka, li pa ka kenbe pawòl ankò. Paske la, fòk li pale pawòl sa, si l kenbe l, l ap toufe l, manti se dous li dous pou l ap pale konsa. E senkyèm pou m fini avèk sentom ki pou pwouve w ke yon fi pral voye, lè yon fi pral voye, li respire pi fò, w ap wè kè fi sa ap bat pi fò. Pa egzanp, lè yon fi pral voye, w ap wè fi an toujou ap. Depi w wè fi an konsa, ok, li pral voye. Sa, nou konnen, m panse, si nou panse oubyen si nou bagay, al pran, al fè de eksperyans pou nou wè, paske mwen menm, mwen pa janm di anyen sanm pa konnen, m pa janm di anyen sanm pa fè eksperyans mwen. Si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te plis enpòtan nan vi w ki se tan w. M espere aprè videyo sa, wa lè w fin fè sa w gen pou fè yo, lè w fin fè yo, wa vini anba videyo a, wa kòmante, wa di m bon ou t al fè eksperyans ke sa m di an se vrè ou di mwen sa m di an se pa vrè. M espere n ap wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo.